asome. Se poukisa m di lapolis pou ale, m di lapolis pou ale, ou menm w ap swiv mwen? Karina, fè Ey, ey, ey! M kòmanse pa ka wè l ankò. M kòmanse pa ka wè l ankò. Wè lò, wè depi mwen menm lè w kòman fiziye w. Mwen menm kòman pou fiziye w. Ou mèt tiye m Fednaelle. Tiye m, menm jan w tiye manman m nan, tiye m Fednaelle. Ou mèt tiye m. Pou sa w ap tiye m nan? Pou kay la? Kanè bank la nan men w deja Fednaelle. Kounye a konbyen kòb ou kite sou kanè a? Ou ka di. Kanè bank ou bezwen? E pou sa w ap kriye pou kanè bank ou bezwen? E di m non, kanè bank ou bezwen? Fedna. 500 goud ki ret sou li ou bezwen? E ti sè m ou ye? Kòman 500 goud ki ret sou li a? M pa sè w, m pa sè w ok, ou konnen? Èske w konnen m? M pa sè w ok? Fedna. Men tiye m nan. Ou konn kiyès ki ras mwen? Tiye m, w ap pran kay la. W ap pran kay la, w pran kòb la, tiye m nan. Tiye m. Franchman, Fednaelle, bon ou mèt fè sa w vle a, men ou p ap ret la Fednaelle. Ou p ap ret la kòman. W ap fè m pa ret la non. W ap fè m pa ret la. Al pran malèt ou mete w deyò. Fednaelle! W ap fè m pa ret la non. Kote m prale? Kote m prale? Kote m prale? Ou pral fè mete w deyò? Pral fè. Sa w pral fè la non? Pral mete w deyò. Gade yon kaka mesye. Se sa k ap pran manzè la? Lè manzè di mete m deyò kote m prale? Men ni Fedna. Kote m prale la? Kote m prale? Kote m prale la? Kote m prale la? Kote m prale? M pa gen kote m prale la. M pa gen kote m prale. Fednaelle. M p ap sipòte w la ankò. Ale, ale, ale. Kote m prale la? Mete m deyò an. Mete w deyò Fednaelle. Mete w deyò, ale. Ebyen kote w ye la kounya? Kòman m pa tande non konpa pale pi fò. Epi ou mèt monte. Non m pap ka desann avè w nan mach eskalye a ou konnen vant mwen gwo. M ap tann ou lakay la. Wi ou mèt monte mach eskalye a. Ebyen ok. Bon, mwen pèsiste rele m anpil. Bon, m oblije vin kote w men m pa konnen pou ki rezon. Pale avè m non. Ou pa konn pou ki rezon vre non, e mwen menm ki pral di w. Men sof ke sa m bezwen m konnen se ou menm ki ka ban mwen l. Se sa k fè se ou m ap pèsiste rele. Lajan? Lajan. Ou janm gen kòb ou menm? Bon, e si w rete konn jan yo di a w ap viv, kounye a w pa jwenn lajan pou ta ban mwen. Ou konn gwo mo yo n pale madanm. M gon zanmi m ki polisye. Ok. Dènyèman m te pale ansanm avè l de bagay Fednaelle la. So manda a gentan fèt, tout bagay gentan regle. Men gen yon ti pwoblèm. M pa ka vin Fednaelle konsa. E ou konnen trè byen se ou menm ki pou fè m vin Fednaelle. Mwen menm? Kòman ou menm nan? Bon, moun nan gen Fednaelle gen manda dèyè l epi se mwen menm ou chèche ki pou fè w vin Fednaelle? Epi, ou vle m met manda dèyè w tou? Ou vle al nan prizon tou? Se pa pou sa w rele m la? Wi. Se sa m konnen, si w pa t bezwen yon jan de bagay konsa, ou pa t ap janm ban m bri. Negatif. Ou wè se nan sans sa m p ap kapab. Ou serye konpa? Talè, ou konnen trè byen ou se konplis Fednaelle. Sa vle di si Fednaelle al nan prizon, ou ka al nan prizon tou. Kòman mwen nan prizon tou a? Oh, kòman sa? Tout sa Fednaelle fè, ou pa toujou avè l? Ou pa konn tout afè l? M toujou okouran men m pa fè l avè l. Sa w ap di m la a? Antouka, ou ale, èske w serye? Di m byen. Menm lè w pa ta vle fè l pou mwen, omwen fè l pou ti san w nan, pitit Djiobi a. Imajine w, imajine w mwen menm k ap soufri avèk yon timoun san papa nan men m. Ou touche yon gwo pwen wi la. Ou ka ede m vanje Lamodi Roby an. Ou ka fè sa pou li. Bon, antouka, jan w di a vre akoz de timoun nan, de timoun nan, se pitit kouzen m. A chak fwa m pale de kouzen m sa a, m santi sa ban m pwoblèm. Bon, antouka pa gen pwoblèm, m ap gade pou m wè. W ap gade? Kòman w ap gade a konpa? Pa gen kesyon de gade la ankò non. Manda gentan dèyè Fednaelle, kote yo jwenn li y ap arete l wi. Ok. Kote yo jwenn li y ap arete l epi ou oblije pase pa mwen menm? Non, pou sa ka fèt pi rapid, se ou menm, se pa ou menm pou pase. Woww. Konn sa w pa ka fè a la? Ou annik jwenn mwen ou pran randevou avèk Fednaelle ou konpran kote ansanm avè l epi w annik rele epi m fè polis yo al pran l? On bagay trè senp li ye wi. Se yon bèl ide wi. Sa vle di m pa ok ok ok. Sa vle di depi m wè l on kote, rele w. Men m pap ret kanpe non. Bon sa se ou menm. Depi m fin rele w m di w men ki kote l ye mwen m pap ret kanpe. Sa se ou menm mwen se Fednaelle m bezwen mwen. Ebyen pa gen pwoblèm. Antouka map fè sa pou ou mèt la bon e pa pou ou non map fè sa pou timoun nan. Men se pa pou ou map fè sa. Map rele bon nenpòt kote m ta ye ansanm avèk Fednaelle la menm si m pa ta rele w menm si se yon SMS map voye ba ou. Èske m ka konte sou ou? Oh oh. Ou mèt konte sou mwen. Men sèlman ou konnen dèfwa tou bagay yo pa fin twò bon pou mwen. Pa konnen si w gon monnen tankou bagay ou ka lage nan men m. Pase solèy la m pral bat pou m pran lari a pou m gade kote m pral. Seryezman konpa? Ou pa wè gwosè vant mwen m avè yon pitit san papa nan men m w ap mande m monnen toujou? Ou anraje monchè. Oh oh. Di m tou ti bagay. Wè m pa fòse w non sa m di w fè a pou fè l. So si w pa fè l. W ap swiv Fednaelle? Pase fò m jwenn li kanmenm. Pa gen pwoblèm, m ap jere sa. Sèlman, m ta swete telefòn ou ajou pou lè m ba w SMS la oubyen apèl la. Antouka, m pa rete non. M ale. Babay. M ap ba w. Gen de moun ki twò mechan mezanmi. Li wè m avèk yon timoun san papa nan men m ap leve sou kont kouzin mwen m ye l ap vin mande m monnen ankò. Ti nèg sa anraje wi li menm. Papa! Sa k pase w menm? Se poukisa m di e lapolis pou ale? M di e lapolis pou ale ou menm w ap swiv mwen? Karina! Fedna ap tuye m.